Bonjour ma chérie, se avèk ou Mati, byenvini sou chanèl la si ou menm se premye fwa wap gade videyo nou. Yon gwo mèsi a chak grenn nan nou ki abone, kòmante e ki toujou, toujou like ti videyo nou. Jodi an ma chérie, jan ke ou deja wè tit videyo a, mwen pral pataje avèk nou kòman ke mwen menm mwen fè yon bon spaghetti. Men jis avan mwen ap fè entwo videyo a, Madmwazèl Deni pa kite mwen. Li vle pou m kapab fè entwo a avèk li. Donk, mwen fè li, ok? Ou satisfè? Oh my gosh! Li kontan. Ok, ma chérie? Donk, mwen pral mete li nan chèz. Pak lè m ap fè manje yo konsa, mwen jis mete li nan yon chèz bò kote m nan, epi mwen ap fè manje, ok? Ya, donk, an nou pase nan videyo a, pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa. Ok, m ap kontan genyen nou, ma chérie. Mèsi deja pou sipò nou, ok? Donk, an nou pase nan ti videyo nou. Say bye, Danny. Say bye. Oh my gosh. Ok, bye. Ok, ma chérie, pou nou kapab fè ti spaghetti nou, n ap remake ke mwen gen anpil piman dous, mwen genyen wouj, jòn, jòn abriko, vè, tou sa. Answit, mwen genyen tou tomat epi zonyon, ma chérie, ok? Kòm nou konnen nan yon sans, spaghetti nou te kapab di li pa genyen anpil bon vitamin ladan l ki bon pou nou. Donk, se sa k fè lòske nou menm nou ap kwit li, nou fè si ke nou konplete li nan yon sans, ok? Nou ajoute anpil vejetab ladan l. Donk, se pa sèlman sa mwen pral ajoute ladan l. Donk, rete gade tout videyo a, donk pou ou menm ou kapab wè. Ok, ma chérie, jan nou ap gade la, nou wè ke mwen koupe tout piman mwen yo, mwen pran mwatye nan chak, mwen pa t met tout, ok? Mwen pran mwatye nan chak, epi mwen koupe yo ti piti, epi se konsa mwen pral fè ni pou tomat yo, mwen pral fè ni tou pou zonyon an. Ok, ma chérie, donk rete gade swit videyo a. E kòm lòt vejetab ankò, ma chérie, m ap ajoute nan spaghetti an, se seleri, ok? Mwen mete seleri, mwen ap koupe yo menm jan avèk piman yo, tou piti, epi se konsa nou pral kòmanse fè spaghetti nou. Men avan, vyann m ap itilize, se ekrevis, mwen kwè m deja di sa nan tit lan, ok? Donk, mwen itilize 2 pake ekrevis sa yo. Yo deja nan yon sans prepare, nan yon sans netwaye. Nou achte yo tou konsa. Epi sa m pral fè, mwen pral sèlman rense yo, epi m ap mete yo ankò nan yon ti dlo sitwon. Jan nou wè a, yo deja netwaye tout do shrimp lan, tout sa. Sof ke nou renmen kwit yo avèk ke a, paske nan konsa nou jwenn yo gen plis gou, ok? Yo gen plis, yo bay manje a plis gou, se sa k fè nou renmen kwit li avèk ke a, donk se pa yon pwoblèm. Mwen ap mete ekrevis la tranpe nan yon ti dlo sitwon, epi se konsa nou pral mete dlo spaghetti nou an li menm nan dife. Vwala ma chérie, sa se spaghetti sa ke mwen ap kwit li yon ti kras fen, m vrèman renmen l. Epi la mwen mete dlo spaghetti mwen an nan dife, epi mwen pral ajoute tou yon ti kras lwil doliv, jis pou lòske spaghetti an li menm li pral bouyi pou yo pa kole. Ok ma chérie, ya, donk mwen ajoute tou yon ti sèl, epi vwala mwen pral kite dlo spaghetti an li menm li bouyi. Epi m tounen nan shrimp mwen yo ankò, m te met tranpe a, epi mwen rense yo, epi se konsa m koule dlo a. Kounya la, nou pral nan yon sans kòmanse bay epise ekrevis nou yo. Ok, mes chéries, la nou remake mwen ap epise ekrevis mwen an. Sa se yon epis ke mwen te fè avèk pwawo, lay epi piman dous tou. Answit mwen mete tou ladann poud m ap mete yo se poud pwav. Epi mwen mete sèl, mwen mete Old Bay seasoning, mwen mete tout sa yo pa on ti poud paprika tou. Epi se konsa mwen kwè ke shrimp mwen an li menm li sizonnen. Mwen pral ajoute tou yon ti sitwon ladann tou. Epi m ap mete non sa m itilize ladan yo, paske gen nan nou ki mande m, plizyè nan nou mande m pou m kapab fè sa. E kounya mes chéries, dlo spaghetti an li menm li deja bouyi. Nou ap mete spaghetti a, si nou wè men ap met spaghetti a, se Blondine, si nou wè l ap jwe avè yo. Li tèlman renmen fè manje, tout tan li menm ak papa l l ap fè manje, epi depi w ap fè manje tou, li ap di, "Can I help? Can I help? M ka ede, m ka ede." Se konsa, donk, dèfwa nou kite l ede nou, paske nou wè li renmen sa. Ok, mes chéries, la mwen tcheke, mwen wè spaghetti yo kwit. Sa m fè, mwen pral koule li, epi se konsa nou pral kòmanse fè spaghetti nou an avèk vejetab yo ke nou te wè m koupe o kòmansman. Ok, mes chéries, la mwen mete chodyè mwen sou dife, epi mwen ajoute yon ti lwil doliv, epi se konsa mwen kite li cho. Mwen pral ajoute kèk lay ke mwen te rache. Ok, sa nou wè a, se lay ke mwen te rache. Nan pou bay manje gou konsa, mes chéries, se lay, ok. Donk, mwen p ap kite yo brile, brile. Nou pa renmen lè bagay nou yo brile konsa nan manje, tankou lay, pwawo, tou sa. Non. Donk, nou mete li, epi la ankò, mwen ajoute zonyon an, mwen ap kite yo fè on ti fri tou piti. Epi mwen ajoute tou lòt vejetab mwen yo, tankou mwen ajoute seleri a. Epi se konsa m pral ajoute sitwon an, tomat yo, tout bagay ansanm. M ap fè on ti kite yo fri tou piti. Epi mwen pral ajoute shrimp lan tou, konsa nou pral ajoute tout bagay peu à peu. Ok, donk rete gade pou kapab wè kòman mwen menm mwen fè sa. Kòm mwen gen anpil vejetab, mwen estime ke li ka merite on ti sèl toujou, donk mwen ajoute on ti sèl. Epi se konsa mwen pral kite li fè on ti kwit tou piti, m panse maksimòm m te kapab di 4 a 5 minit. Ok, se konsa m pral kouvri li pou l kapab kwit, epi avan mwen menm pou m kapab ajoute spaghetti mwen an. Ok mes chéris, n ap remake la tout bagay pi piti, se paske mwen separe yo nan de chodyè. Mwen estime ke mwen te fè anpil spaghetti. Donk mwen jis separe yo nan de chodyè. M te fè manje tou, se te pou 2 a 3 jou. Donk se sa k fè sa, mwen separe li on pati nan vejetab yo, shrimp lan, tou sa, nan chodyè sa. Epi mwen fè menm bagay la ankò, mwen ajoute spaghetti. Epi se konsa nou ap bwase spaghetti nou an li menm, li prèske pare, ok? Donk m ap sèlman bwase tout bagay pou tout bagay kapab melanje. Epi vwala, se konsa spaghetti nou an li menm, li kuit. Epi vwala mes chéris, sa se rezilta tou lè de manje yo. Donk mwen fini, li fin kuit. Mwen ap montre nou tou lè de chodyè yo. Epi konsa, si ou menm ou se on moun ki renmen fwomaj menm jan avèk mwen, ou kapab ajoute yon ti fwomaj nan pa w la. La se lè m pral manje pa m nan, mwen jis ajoute yon ti parmesan cheese. Epi vwala, se te vrèman bon koupe dwèt. Ok mes chéris, mèsi dèske ou te pran ti tan pou te kapab gade ti videyo nou. Pa bliye like, kòmante, abone si ou menm ou poko fè sa, epi pataje ti videyo nou. N ap vrèman kontan e nou di ou deja mèsi pou sipò ou. Epi la, n ap gade ke mwen ap manje, mwen pran un peu de tout. Shrimp lan li menm, donk se konsa nou manje l avèk men nou, epi nou kite ke a, nou jete l. Ok, dakò, bye, à la prochaine, je vous aime, bisous.